M te sipoze al swiv li pou m wè kote l ap antre. E si l te fè nou wont nan lari a tou? E nou de l t ap fè wont epi e nou de k te la tou. Sèl mwen k ta prale monchè. Li pa t ap wè m. Lè l ta al fè nou wont nan lari a. Fè plan w pou w ka al lakay li. Lè w tounen w a di m sa w jwenn, men m p ap ka al avè w. W a fè m konnen pa gen pwoblèm, men sa n ap fè. Ann ale men. Sa pou n fè? Ann ale men. Ay! Kontan. Kontan men w pa konn sa w pral jwenn. Waw gad travay m gen pou m fè la mesye. Travay sa yo twòp wi. Fò m pran yon moun wi ki pou travay avè m isi an la. M pa kapab vre non. M pa kapab, m pa kapab twòp travay. Kote w te la menm? Kote w te sòti? Oh, bon maten sa menm, kote m prale papa? Lari a pa menm bon menm. Sa k regle menm? Anèk koze. Kote w sòti la papa? Ah, monchè nan bwen an m te ye la menm, m t ap fè de rechèch menm. Men anyen pa tonbe menm. A di m, Alix poko janm jwenn okenn kontwòl de fanm nan toujou? M poko jwenn okenn kontwòl menm. M pap ba w manti menm. Li prèske fè yon semèn menm m pa ka manje, m pa ka bwè menm. Kè m sere menm. Sa ap domine w vre wi nèg. E sa m te ka fè pou ou la? Epi, m gon zanmi m panse k ka ede w wi menn, paske yon zèfè lari anpil menn. E vre menn? M panse sa, m panse sa. Si w te ka ede m menn, li t ap trè enpòtan wi menn. Men m gen kèk jou depi m pa pale a manzè. Ou pa gen kontak li? Ay, m ap lave de twa grenn veso sa yo, epi pou m wè si m ka fè yon ti chita la. Veso yo pa anpil la. M lave de grenn veso sa yo. Pansetan, gad sa mesye an fè m. M byen renmen l wi. Petèt m fè pòz m gen kowona. Humm mesye an ale kite m mesye. Mesye an kouri kite m a tout kouzen l lan. Ale kite m. E m te byen renmen wè l paske l fè twòp tan. L fè twòp tan l ap pale ansanm avèk mwen. E m te di l nenpòt bagay èske l ap renmen m, li di m wi l ap renmen m. Li di m wi l ap renmen m poutan anyen serye. M annik fè pòz mwen di l m gen kowona l kouri kite m. Ou la sista? Oh sista? Tann dat m pa wè w cheri. Ah ou konnen m nan zòn nan madanm. Menm lè kowona deyò men nou menm nou pa pè bagay sa yo. Nou sou kont Bondye. Wi. Ou konnen. Oh chita non, chita non cheri. Chita, chita. Pou w di m sa k pase, mèt chita wi, mèt alèz kò w. Ouff. Se kòmsi se lakay ou ye. Tèlman mache la tou sè m nan, m bouke. M pa wè w lontan non sista. Mwen menm tou wi, m tèlman panse avè w, m tèlman sonje w, m di humm fò m fè yon pase kote w jodi a. Ki van k voye w la? Ebyen w konnen, peyi a bloke, tout moun fèmen anndan, kowona deyò, karantèn li ye, m oblije, men m tèlman pa wè w lontan, m fè yon ti parèt kanmenm. E pa t kafe m te vin pran, fè yon ti pwa m vin kale la. Sista, ki, oh, di m ki pwa sa non pitit. Ah, ou konnen. Ki pwa l ye la? E si w pa met nan men m, m p ap ka met nan men w kon. Kite bagay rastaman sa, di m bout zen sa. An, ou vle m kite? Kòman n ap fè tire strès nan. Ann pale tande. Di m non, di m non. M fèk gon ti mennaj la pitit, ou konnen m pa ka pa di w sa, e ti baz mwen ye. Fèt atansyon sèlman an. Gen anpil fake nan lari an. Kòman sa? Ok, fin di m sa w ap di m nan pou m di w sa k te pase m lòtrejou mwen menm. Oh, sista, m rankontre avèk yon moun. Li, m renmen l, men m pè apwoche, w konprann? Sitou, ou konnen bagay kowona sa yo deyò a la, e nan moman kowona pandan m te soti, m t ap fè yon ti sòti, epi m kwaze ansanm avèk li, men ou konnen nou poko vrèman. Ok, li pa di w nan ki zòn li rete, kisa l di w menm? Li di m kote l rete, men nou m poko al vizite l kote l rete a. Ah bon? Ok pitit, ban m di w yon bagay, ban m di w sa k te rive m lòtrejou. Pa kwè nan nèg isi. Wè nèg Sendomeng? Pa kwè ladan yo. Ban m di w sa k te rive m. M pa konn se poutèt bagay kowona l te fè m sa. Ou konprann? Men m ap di w sa ki te rive m lòtrejou. Lòtrejou, gen yon eleman m t ap pale avè l lontan sa. Nou konn ap pale sou Facebook, nou vin pataje ide kòmsi n ap pale. M vin renmen l kòmsi pou mwen menm li pa t janm renmen m. Ou konprann? Sa k fè w di sa? Sa k fè m di w li, m pral esplike w sa k fè m di w sa. Epi, m ba l nimewo WhatsApp mwen tou sa, nou vin ap pale bagay, m vin renmen l. Ok, li ban m yon randevou, li di m konsa, n ap kwaze nan Konmplero a. Lè m rive, ou konn sa l fè m? Ou konnen ou toujou ap chache yon jan pou wè si nèg la renmen w, ou konprann? Epi, li montre m yon kouzen, kouzen nan pa menm bèl non. Sa w di m la, lè di m pa t ap ka tcheke? Non, oh non! M pa renmen l. Kòm tout moun gen chwa yo. Ok, ban m di w. Depi w pa renmen l, m pa t ap renmen l tou. Oh, ou konnen baz. Menm si pa m nan yon ti rasimann, li kout, men ou konnen. Ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo. Non, rasin. Lè zanmi m ou ye menn, ou te konnen ke m p ap kase met nan. Ok, ban m di w. Epi, ou konn sa l fè? M fè pòz m gen kowona. Sa w di m la? Gade, kouzen l la ale, kouzen l la ale kite l. Li menm, m ap tranble, m ap tranble, m ap tranble. M fè kòmsi m gen kowona. Li menm li di, m tande l ap di kouzen l lan konsa, Ey! Ey! Ou pa ka kite fanm lan konsa, ou pa ka kite fanm lan pou kont li. Ou pa ka kite l. Kouzen l lan di, mwen m pa konn anyen non, m pa konn anyen, mwen m lage bòn, m lage pye m papa, m kite fanm lan pou ou, kite fanm lan pou kont ou, m lage, m lage. Kouzen l lan menm wi k fè sa. Wi, l ale, l ale. E sa fè m di w, piga ou pran pawòl nan men yo. Genlè bagay kowona k vin gate yo, yo vin kòmsi ou pa konprann. Apre sa, m wè kouzen an fè yon bò, l fè yon bò, mwen m leve m ap ri yo. Men yo pa konnen non. Sa vle di ou pran pòz ou gen kowona, wi, epi li menm tou ki te fèk pwomèt ou jan w di m nan la ke l p ap kite w, kèlkeswa w te mèt te gen kowona epi l vire do l ale. Li vire do l ale. Chak gason isi vre mesye. Sa w tou vin fè m pi pè toujou. Ok, ebyen ok. Fè pridan ok. E sa k fè m renmen pale ansanm avè w wi, paske lè konsa, lè nou pataje ide konsa. Wi li bon, li vrèman bon. Tande manmi. Men kanmenm m ap swiv li pou m wè si e menm vagabon ki te fè w sa. Ah men pa gen pwoblèm. Men ou konnen nou gen pou yo fè nou, nou gen pou nou remèt yo kou a. Ou mèt poze w. Ou konnen nou menm se kou pou kou. Kou pou kou cheri. Ayy! Ay malè! Sa li pare pou yo, yo pa konnen. Yo pa konnen non. Men mwen menm m ap swiv pa m nan toujou, m p ap kouri bagay li non. Ebyen kouzin sa, sa fèt. M ap tounen vin wè w sista, ou konnen. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ok sista. M swete pitit ou. Ban m al kondwi w non cheri, ban m al kondwi w. Ebyen ok, n ale cheri. Dakò. Devan pòt la la m ap mete w wi kouz. Ou konnen m pa gen kach nen. Ou gen defo sa. M pa gen kach nen cheri, m pa gen kach nen. E konsa w te toujou ye menm. Ah. Ale, Ok babou. Dakò cheri m pa gen kach nen. Ok. Yon lòt fwa. Ok cheri. Dakò babay. Banm gade si m pa wè kontak manzè. Li tap trè enpòtan wi. Ok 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 m jwenn kontak manzè. Ou jwenn li? Yeah. Tcheke manzè, rele l. Banm wè si m ka ba l yon kou non men. Fè sa. Wi alo, sa k gen la papa? M pa gen kontwòl ou non menn. Di m non, kote w ye la? Ou nan lari oubyen w lakay ou? Ah, ou tou kou ya? Ah, men lakay la m chita la menn. M pa konnen si l ap posib pou w fè yon rive kote m. Kounya wi, kounya, kounya. Ah, men pa gen pwoblèm, m ap tann ou, ya. Ok. Met gwo may sou li. Ok, ou mèt poze w men, manzè ap tcheke m kounya men. M pral met yon ti may sou li, m fè l tcheke fanm nan men. Tout pwoblèm ou pral rezoud papa. Mèt poze. Oh, sa gen la? Kote w pral ak bagay sa menm? Pou madanm mwen m achte li menm. Tèt chaje menm. Bon wi. Ou byen achte, ou byen achte. Chè m tèlman renmen ti po flè a menm. Li bèl koulè wi menn. M panse l ap kontan menn. Achte, men wala achte gwosè pwoblèm la.